Hello, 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 mes amours, sa k ap fèt? Nou wè kòman m ap souri, se paske kè m kontan, mwen gen yon bòn nouvèl pou nou. Nou konnen depi an oktòb yo t ap travay sou yon pwosesis ki rele pwosesis sou pawòl ou ka voye chèche yon moun nan peyi Dayiti. Se pa Ayiti sèlman, peyi Kiba, Nikaragwa, Venezyela, Ikrèn te ladann tou. Men yo te gentan kòmanse a Venezyela, Ikrèn, kounye a yo pral kòmanse pran Ayisyen avèk de lòt peyi yo. Kòman pou voye chache moun sa a? Fòk w ap travay nan peyi a, fòk ou konn fil taks e fòk gen posiblite pou ka sipòte moun sa lè l vini. Depi ke ou gen tout sa yo ou oke, lè sa y ap kapab apwouve moun nan sou pawòl pou l kapab vini nan peyi isi. Website lan se www.uscis/chnv. Si nou bezwen plis enfòmasyon, Na ekri l nan kòmantè la. Oubyen nou ka ale nan www.dhs.gov. A la pwochèn!